Jan lè yon nèg chwazi ap vide lwil nan lari a. Mwen m kwè pa gen kriminèl pase sa. Paske ou pa konn kiyès k ap pase ladan l, kiyès ki pral sote sou li, si se yon barikad. Donk, nèg la ka pa poze tout kesyon sa. Wi, non, men misye pa imajine ke manman l oubyen papa l ka te nan lari epi l vin pase mouri ladan l. Sa vle di nèg la pa gen sans sa ditou. Se tris, hein. E ou jwenn de moun k ap apiye l, wi. Wi. Otorite, ou di onorab. Oh non, men misye pa fè l de pa li menm. Bon, kisa pou nèg la genyen a wout pou l vin ap lage? Gon moun ki voye l. Gon bagay li gen nan men l pou l fè sa. M pa konn si w jwenn menm enfòmasyon an, yo fè m konnen boule polisye a se youn, men yo pa boule tèt la, yo te gentan koupe tèt li. Koupe tèt la, pwobableman. Bon, m pa gen enfòmasyon sa. Si gen moun ki gen plis detay, yo kapab fè nou jwenn. Ann ale, Pierre Renel. Pierre Renel, ann ale avèk. Wi, sèten pati politik avèk òganizasyon pwòch PHTK renouvle sipò yo ak prezidan Jovenel Moïse. Fwon Nasyonal Angaje, se non regwoupman sa a ki kritike opozisyon an k ap reklame demisyon chèf leta a. Toutfwa, fwon an rekonèt popilasyon an ap viv yon sitiyasyon ekonomik ekstrèmeman difisil. Li mande otorite yo pou aji vit e prese yon fason pou soulaje mizè popilasyon ayisyèn nan. Repòtaj Jean Paul Lundy. 2018, ane 2004, nou pap tounen! Yon slogan patizan rejim an plas la repete byen fò pou denonse sa yo rele plizyè jounen nwa kapital la konnen semèn sa. Yo di yo kondane aksyon opozisyon an. Jeantel Joseph se manb Konsòsyòm Nasyonal Pati Politik Ayisyen yo. Lè nou konstate yo kenbe pitit nou yo an otaj, yo pa ka al lekòl pandan ke pitit pa yo lekòl aletranje. Èske se pa vre? Lè nou konstate yo fèmen nou an otaj lakay nou jodi a, nou pa gen dlo, nou pa ka manje, nou pa ka bwè. Èske n dakò sa? Lavi kòmanse ap reprann. Patizan PHTK yo gen kè kontan. Nan konferans de près jedi sa a, manb Fwon Nasyonal Angaje yo montre yo fache. Apati de konferans de près sa a, dezòd la fini. Peyi a gen mèt. Nou te chwazi fè silans paske nou se de demokrat. Nan Pòtoprens, tankou nan divès vil pwovens, barikad te drese nan divès ri. Pwotestatè yo ki t ap egzije demisyon prezidan Jovenel Moïse te mèt lari a. Patizan rejim an plas la pa deside rete lakay yo. Modòd la klè. Nou vin di yo ke nou pap retounen nan mouvman rat pa kaka, sourit pa travèse lari ankò. E apati de jodi an, aprè konferans sa a, nou an mòd vijilans. Tout militan, tout dirijan, okipe katye w. Pa kite pèsonn mete w an otaj. Li pa kestyon pou mande chèf leta a wete kò l nan Palè Nasyonal, se deklarasyon patizan rejim lan. Ansyen depite Maxo Baltazar kwè Jovenel Moïse ap rive fè manda l la. Depi aprè asasinay papa nasyon an ki se Jean Jacques Dessalines pou rive jounen jodi a nou konnen 50 gouvènman tranzisyon. Nou di aba gouvènman pwovizwa, pèp la pap pran nan gouvènman pwovizwa ankò. Maxo Baltazar mande pou règ jwèt demokrasi a respekte. Se pèp ki bay pouvwa. Si yon gwoup politik bezwen pouvwa, se nan eleksyon pou ale. Se vre fwon an ap sipòte rejim an plas la, men l admèt gen plizyè bagay ki pap mache byen. Li konseye egzekitif la pran bon jan mezi ki vize diminye lamizè ann Ayiti. Prezidan Jovenel Moïse, Front des Nationaux Engagés mande w pou tande revandikasyon pèp la. Pèp la bezwen travay, pèp la bezwen manje, pèp la bezwen sekirite. Plizyè palmantè ak dirijan pati politik fè kèk pwopozisyon pou wete peyi a nan kriz li twouve l la. N ap note, yon lòt jounen manifestasyon kont gouvènman an prevwa fèt nan kapital la vandredi sa a. Opozisyon an rete sou bit pwen n fè pa. Plizyè moun mande pou gen dyalòg pou evite peyi a plonje pi plis nan kriz politik li twouve l depi yon bon bout tan. Jean Paul Lundy, Caraïbes FM. Mèsi anpil Jean Paul Lundy. PRE ap chèche mèt lwil lan. Yon oditè ki ekri nou di lwil lan gen mèt e mèt li revandike l. Talè n ap chèche mèt lwil la. Son an la. Pou sòti nan kriz sa peyi a twouve l jodi a, Pati Antant Nasyonal, ENA, fè yon pwopozisyon 10 pwen ak chèf leta a. Jovenel Moïse dwe montre li nan nivo fonksyon chèf leta. Si prezidan repiblik lan vle kontinye dirije peyi a, li gen yon ansanm gwo desizyon l dwe pran, daprè kòdonatè jeneral ENA a, depite Antoine Rodon Bien-Aimé. Antoine Rodon Bien-Aimé al pi lwen pou l di li kont zafè dechoukaj la. Li mande Jovenel Moïse, prezidan peyi an, aji an favè pwosè Petro Caribe an epi amelyore kondisyon lavi mas ki pi pòv la. Antoine Rodon Bien-Aimé te envite Davidson Saint-Fort nan emisyon L'invité du Midi sou Televizyon Karayib. Etandone moun ki nan lari yo, revandikasyon premyè yo ke yo te genyen, se te kesyon dosye fon Petwo-Karibe a, lajan ki dilapide. Nou di fòk gon komisyon ki monte ki gen Lakou Siperyè dè Kont e di Kontansye Administratif ladan, ULCC, UCREF. Men etandone ke nou menm ann Ayiti nou fè pati dè Nasyonzini e manm fondatè dè Nasyonzini e nou siyen trete akò sa k ratifye nan paleman an pou n konbat lakòripsyon, Nou mande pou Nasyonzini ta voye dè ekspè vin antre nan komisyon sa a k ap gen ULCC, UCREF, Kou Siperyè dè Kont e pou kòmanse yon ankèt k ap gon dèle ladan l. Yon ankèt kowòdone. Kowòdone pandan 2 mwa. Se yon fason pou yon moun ki te gen yon pwoblèm avèk X oubyen Y, yo pa pwofite, paske w konn nèg isi yo gen men renmen regle kont pèsonèl a moun. Pou evite sa, pou yo pa al glise non moun ladan l, nou di nou bezwen dè ekspè dè Nasyonzini pou fè pati de komisyon an epi pou s on ankèt ki mennen tout bon vre e pou rezilta bay piblik. Fòk gon pwosè otomatikman. Sa e pwen 2. Pwosè a apre ankèt la fin reyalize, fòk yo garanti sekirite e endepandans jij ki pral mennen pwosè a. E pou yo mete mwayen a la dispozisyon de jij sa yo e ba yo sekirite pou yo fè pwosè a. Twazyèm pwopozisyon, fòk yo mete aleka tout moun ki enplike, de prè ou de lwen, nan dosye sa. Yo pa dwe anndan Leta. Katriyèmman, pran dè mezi imedyat pou akonpaye popilasyon an, mas defavorize yo, klas mwayèn nan jodi a ki apovri. Gen moun nan katye popilè yo pa menm ka pran yon lam fri, alewè pou yo ta pran aran. Senkyèm pwopozisyon, sese tout depans fiktif nan trezò piblik la. Paske gen yon bann depans initil k ap fèt la. A tit pa egzanp, la caravane du changement, fòk bagay sa kanpe, yon pakèt milyon depanse nan bagay sa, kote rezilta yo? An ekonomi, chak santim depanse, fò w gade rantabilite l. Kote bann ekonomis ki bò kote prezidan an? Mikwo-ekonomi, premye kou, chak santim ke w ap depanse, fò w analize rantabilite l. Yon prezidan ki vin travay pou peyi a, ou leve w ap depanse lajan, jis nou fè yon defisi bidjetè 28 milya, e si l pa 30 milya menm? Epi, enflasyon nou ap galope. Sispann bay lajan nenpòt kòman. Chak lè gen manifestasyon, semèn sa yo pap ka peye nan administrasyon piblik la non. Tout kòb la ki, ti kòb ki antre a, yo kenbe l. Non, non, atansyon, m ap di laverite, se pa alame non. Ti kòb ki antre a oblije kenbe l pou yo kalme lari a. Paske si manifestasyon pral fèt la, depi nèg yo lanse manifestasyon, pou anpil moun pa soti, fò n al bay lajan nan baz yo. Ann kreye konfyans pito. Kòb sa yo n a envesti yo. Defini un plan de redressement socio-économique avèk enstitisyon sa yo tankou APB ki se Association des professionnels de banque, Association des économistes haïtiens, les chambres de commerce, les associations des planteurs, les associations des paysans, etc. Pou n defini yon plan kòman nou pral redrese lekonomi ayisyèn. Paske sa k moun sa yo pou n chita, se yo k gen ekspètiz la, se yo k konnen chak santim depanse sa l ta dwe fè nan peyi a. Setyèmman, planifye la konferans nasyonal tout bon vre. Yon konferans nasyonal tout bon, kote tout moun yo santi yo an konfyans. Epi, otomatikman, la komisyon prezidansyèl sur les états généraux sectoriels ke prezidan mete la k p ap regle anyen an, men k ap konsome lajan sou do pèp la, li tonbe otomatikman. Nou fè vrè konferans anlè sa. Se pa bay nèg mawon, bay koken, bay nèg k ap fèt anba tab non. Yon remise en question du système, sèten moun ta di. Egzakteman. E ankò, redefini mòd de jesyon Leta a. Dote peyi a d'on plan de 25 an pou n wè kòman tout moun ki vini aprè sa, si w vin prezidan, pou w di men plan k trase a, se li w ap swiv pou 25 an sa a, pou n retire peyi a kote l ye la. Les grandes lignes de la gouvernance pou fè yo defini. Men se atravè konferans nasyonal. La konferans la k pral dekoule. Nevyèm pwen, mete an plas yon konsèy elektoral ki odsi de tout soupson. Dizyèm pwen, modifye gouvèneman sa la. Vini avèk yon kabinè ministeryèl kote ke sosyete sivil la, klas politik la, pèp sa a enspire konfyans nan yo. Depi yo wè moun sa yo, pou yo di, a moun sa a, nou ka ba l bénéfice du doute, se pa moun k ap vin vòlè, k ap vin piye, se pa moun ki potko gen kay, se pa moun, se yon amatè k fèk rive nan tèt Leta jodi a, premye fwa l pral tande mo Leta, se minis li pral minis. Vwala, ou t ap koute deklarasyon depite a Rodon Bien-Aimé. Nou pral pale avèk Abel Loreston ki pral ba nou plis detay konsènan manifestasyon jodi a. Abel Loreston, bonjou. Wi, bonjou, mesye Ducel, bonjou Bobse, bonjou Pierre René, e bonjou pèp ayisyen k ap tande nou la e nan dyaspora. Maten an nou rele pou ke nou kapab di pèp ayisyen an, nou p ap pran nan presyon, nan entimidasyon de blan je vèt ki panse ke yo kapab kontinye dirije peyi sa a toujou, ke nou sou titèl li. Donk nou konnen se yon peyi lib, e peyi ke Desalin te ba nou endepandans. Kidonk jodi a la, se yon manifestasyon de rezistans ke nou pral fè, manifestasyon de rezistans, kote nou konnen ke gwoup, Core Gwoup la kenbe Jovenel Moïse toujou, sektè prive a kenbe Jovenel toujou, e sa fè ke nou di manifestasyon jodi a, se yon manifestasyon de rezistans, kote nou n ap sòti sou plas Papa Desalin nan, nan Kafou Peyan, devan legliz Sen Jan Bosko Lasalin, kote yo touye prè de 90 moun pou nou, moun sa yo poko antere, kochon manje, e ou wè Jovenel pa di anyen pou yo, sa vle di ke moun Lasalin, moun anba lavil, moun ki pa genyen fanmi, paran, pa gen non yo, ebyen yo pa sinifye anyen pou Jovenel Moïse, Jovenel Moïse pa rekonèt moun sa yo. Kidonk, nou va fè manifestasyon jodi a la, se pou n al montre avèk sektè prive a ke nou pa vle Jovenel Moïse ankò, fòk nou moute n al pale avèk yo, se yo menm ki kenbe Jovenel Moïse. Kidonk, pèp ayisyen, randevou maten an a 10 è tapan, n ap tann nou sou plas Papa Desalin nan, ki se yon premye sit pou nou rasanble, n ap fè ri Kapwa, Lali, moute nan ri Lama, 1000, n ap kanpe Kafou Peyan pou nou tann tout moun k ap sòti Solino yo, pou nou pase Dèlma 2, Dèlma 4, epi pou n al jwenn moun Sen Jan Bosko yo, Site Solèy, e moun Lasalin nan, rès ti fanmi ke yo poko fin touye yo, k ap moute ansanm avèk nou sou Dèlma, n ap pran otowout de Dèlma, lè nou rive nan Kafou Ayewopò a, n ap tann tout moun k ap sòti Nazon, moun k ap sòti Kwadèboukè, Kwadèmisyon k ap vin rejwenn nou la, Kafou Ayewopò, epi pou nou pran otowout Dèlma dwat, pou nou rive Petyonvil. E lè nou rive Petyonvil, e la ke nou pral poze avèk asyèt nan men nou, avèk kiyè nan men nou, paske nou pral pale avèk sektè a ki kenbe Jovenel Moïse la toujou, k ap touye pèp la, k ap fini avèk pèp la, pa gen manje. Nou wè nou t ap tande ke menm patizan Jovenel Moïse ap di ke yo grangou, pa gen travay, yo nan chomaj, ensekirite, epi pa gen anyen ki ka fèt pa Jovenel Moïse. Kidonk, Mesye Dieuseul, m kwè ke li enpòtan pou ke pèp la dakò, batay ke n ap mennen an, n ap kontinye jiskobou. E sa fè ke tout opozisyon an, sektè demokratik la, Pitit Desalin, Fanmi Lavalas, ansanm òganizasyon politik de lopozisyon, ke m se pòtpawòl, youn nan pòtpawòl yo, ki di pèp la randevou maten an, se sou plas Papa Desalin nan, a 10 è tapan, nou pral mache. Nou pa menm okipe de pawòl Kenneth Martin ki pale de fòk nou respekte konstitisyon an, men pou nou respekte l tou, fòk ke Jovenel Moïse se yon prezidan responsab. Depi 17 oktòb, pèp la te rejte Jovenel Moïse, li pa gen lejitimite ankò pou l dirije peyi a. Se nan sans sa ki fè ke jodi a la, wi. E, tande non, Abel. E, jan m wè n ap pale an, se kòmsi m ta di, m santi se yon manifestasyon enpwovize. E kòman sa fèt, nou jwenn akò lapolis deja sou pakou an. E m tande w di n ap, n ap, n ap. Fwa sa a, sanble lidè yo ap nan manifestasyon an. Paske souvan nou lanse l, nou di n ap, poutan e pèp la m wè, m pa wè youn nan nou. Non, ban m di w Bob, e nou notifye lapolis pou manifestasyon n ap sòti sou plas Papa Desalin nan, n ap fè pakou yo ke nou abitye fè l la. Toujou gen lidè, se vre, gen lidè nou konnen ki kapab, e akoz de sante yo, yo pa fè tout pakou a. Men lòske nou menm nan opozisyon an, nou toujou prezan, nou toujou derape avèk manifestasyon an, genyen UDIC, genyen Mèt Etzer, genyen yon pakèt bon lòt òganizasyon de baz yo, e Palman Popilè, mi, Wòch, yon pakèt la. Kot gen Schiller Ludor ki konn sou Dèlma, André Michel, gen Majorie Michel, gen yon pakèt lòt ankò, tout toujou prezan. Sa depan de ki zòn y ap pran. Men jodi a la, m kwè ke menm senatè Nenel Cassy ap prezan, e depite Pretan toujou la, yo tout ap prezan paske nou di se yon batay ke n ap mennen e nou te di dènye konba se kontinye l ap kontinye. Jodi a se yon manifestasyon de rezistans, wi mesye Bob se nou notifye lapolis paske André Michel fè tout sa, dènyèman ankò nou fè tout sa ke nou gen pou fè. Yon rankont ki fèt egalman avèk otorite yo. Dakò, non, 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 nou notifye otorite yo. N ap fè yon bon bout tan Petyonvil, selon sa m aprann. Wi, se Petyonvil n ap rive. Moun Petyonvil yo ap ret tann nou. E an tout baz anndan Petyonvil yo, jalouzi, moun Pèleren, kay yo te kraze. Jiskaprezan, Jovenel Moïse prezidan, li pa janm dedomaje moun sa yo. Y ap prezan, y ap vin rejwenn nou, moun Kenskòf yo, pa gen anyen ki fèt pou yo. Ebyen yo tout ap vin rejwenn nou Petyonvil pou nou fè yon mare imèn la Petyonvil e n ap pase inèdtan, dezèdtan, twazèdtan, katrèdtan e senkèdtan tou nan Petyonvil jodi a la avan pou nou desann, pou nou pran e Boudon pou nou al fini devan Palè Nasyonal ankò jodi a la. Dakò, dakò Abel. Mèsi anpil. Mèsi. Dakò. E Pierre Renel ap reponn avèk yon SMS oditè. Non, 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 se pa sa. Oditè la di ke il faut, monsieur, il faut appeler l'animal par son nom. Lwil la gen mèt. Fò nou bay mèt lwil la. Men sanble pandan gen nèg k ap mete lwil nan dife a, gen moun k ap met dlo. Tankou gen senatè a la nou pral pale avèk li, se senatè Francisco Delacour, se li ki gen pwopozisyon pou rezoud kriz la. Men nou jwenn non, nou jwenn non mèt lwil la. Kiyès ki mèt lwil la? Bon, nèg sa definitivman se nèg lwil la li ye. Nèg lwil la. Nèg lwil la. Ann tande li, piske li te patisipe nan yon emisyon. Pa di m se Onorab. Non, men tande, nou pral gade. Bon, espere tout bagay ok. Ou pa ban nou lachikèt. Ou ban nou enfòmasyon an klè, n fini. Gen kamyon, fè l plen wòch, plen l sab, lage sou wout lan. E si w nan yon riyèl tou gon zanmi w gon kamyon, lage l. E ou pa bezwen pè nèg ou ap lage li. Se prekosyon pou pran sèlman. Men tout nèg konnen ke revandikasyon nou an li jis. Nou gen yon pouvwa ki pa delivre. Nou ou gon nèg bò lakay ou gen kamyon, fè l plen l wòch, plen l sab, lage sou wout lan. E si w nan yon riyèl tou gon zanmi w gon kamyon, lage l. E ou pa bezwen pè nèg ou ap lage li. Se prekosyon pou pran sèlman. Men tout nèg konnen ke revandikasyon nou an li jis. Nou gen yon pouvwa ki pa delivre. Nou gen yon pouvwa ki pa ateri. Si Jovenel te enspire konfyans, pèp la pa t ap rive nan stad pou l pran lari. Nou pran lari an peti gwoup, 4 senatè. Nou pase de 4 senatè a 7 depite, fè 11. Nou kite paleman an. Nou pran lari a plizyè dizèn, plizyè dizèn vin plizyè santèn, plizyè santèn vin plizyè milye. E kounye a ap pale de milyon. Nou pa ka fè bak ankò. Epi li t ap ridikil pou n kite tout moun sa yo mouri e pou n pral chita nan palè nasyonal pou n pral negosye ak menm pouvwa k asasinen pitit nou, k asasinen frè nou. Nou pa t ap respekte nasyon an. Fò jenerasyon k vin aprè nou an ta revòlte kont nou. Aswè a menm, nèg yo mande gè a, pèp ayisyen ou demen vit. Gè w la se wòch ki bò lakay ou a pou fè barikad. Se sab zanmi ki gen kamyon bò lakay ou a pou lage sou wout lan la. Se lwil ou gen lage l sou wout lan. E nou mande tout komèsan pran pasyans a peyi a. Peyi a pral peyi kote w pral fè kòb ou. Peyi a pral peyi kote moun pral rantre tout sa w pral pèdi la a. W ap chire l, men peyi an vin peyi tout bon. Pran pasyans, pa al fòse ouvri magazen w pou kritike moun. Nou di tout manman pitit yo, si ane pa tiye nou, se pa jou ka tiye nou. Se de twa jou yo mande w pou kenbe pitit ou lekòl, pou kenbe pitit ou al lekòl. Snaypè nan tout lari, chaje nèg ilegal nan tout lari, vòlè nan tout lari. Epi kounye a pou kite yon nèg ki chita lakay li, ki gen machin blende l ap di w voye pitit ou lekòl, pou l al ipoteke avni pitit ou avèk yon katouch menm jan a timoun Okap la. Non! Kenbe pitit ou lakay ou. Dayè, ou dwe revandike, meyè fason pou revandike, pitit ou pou kenbe lakay ou. Ou pa ka achte yon ti machin o pri de boko de sakrifis pou sa k gen nan lari a la, pou yon nèg di w lage l nan lari a. Lè w pèdi vit machin nan, ou pral peye de twa mil dola. Èske gon moun k ap ede w peye l? Men nan si peyi a te bon, ou t ap gen sekirite, ou t ap pran lari. Demen, nou di ke grenadye alaso, bloke lakay ou, ou pa gen zam. Si w te gen zam ou ta goumen, ou pa gen zam pou goumen, se bloke barikad ou, monte barikad ou wo, pa kite okenn machin san plak travèse barikad ou rantre nan katye w. Nou plizyè jèn gason, nou plizyè jèn fanm. Nou pa ka kite yon machin ki gen 4, 5 moun rantre vin fè masak nan katye k chaje 1000 moun, ki 2000 moun. Kòman w ap eksplike nan laprès pou chaje gason nan yon katye epi yon nèg rantre nan yon machin ki pote 5 moun, li vin masakre w? Si depi nan rantre. Senatè, sa depan, sa depan de sa. Non, poko fini non. Poko fini. Bon, men nou jwenn. Ki sitwayen sa? Ki sitwayen sa? Ki sitwayen sa? Non, men se senatè Beauplan. Ah, ok, non, son kesyon m poze. Non, men mwen vrèman m pa t janm kwè sa mwen menm. Non, men, wè, se senatè Francisco de Lacoste sezi. M pa t janm kwè sa. Kòmsi wi, kòmsi li p ap dirèk konsa. Wi. Paske ou wè, m di la, m manke di kanpe son, paske m te di kamyon wòch. Oh, ok. Men misye di, vide lwil nan lari an. Ou te panse l t ap pi modere? Chè. Wi, se senatè Francisco de la Cruz. Gen de moman. Bon, nou fè apezman. Ou li a yon pati yo rele Renovatè Ayisyen. Pati Renovatè Ayisyen. Alò, sa n ta pral di pa rapò a atitid oubyen deklarasyon senatè Beauplan, ki se kòlèg nou, se ke petèt gen de moman nan batay la ou konn rive w dezespere. Se kòmsi ta ka di w oubyen ou pèdi espwa, ou pa konn kote ou ka reprann espwa w la. Donk, ou vini ale a lekstrèm. Men, se vrèman lekstrèm, lekstrèm. Ou vin sisite. Ou vin lekstrèm lan. Donk, sa vle di ke petèt nou pa konnen se nan moman sa a ki fè ke li oblije bay deklarasyon sa a. Èske se sa li ta dwe di? Paske gen moun ki gen dwa pran l, gen moun ki gen dwa pa pran l. Men mwen menm m gen dwa analize l, m gen dwa bay yon lòt pòte. Se pa fòseman yon pòte, kòm m ta ka di w, de mechan. Ok. Men se petèt, se dezespere a. Li menm li rive nan, li pa ka kenbe ankò. Petèt se sa ke l ka ye, byen ke nou panse ke li pa t bezwen rive la a. Non men, aprè 24 è, fò l ta retounen pou l di non, sa a m retire l. La ankò, la ankò, lè se yon responsab deta, lè w fè yon deklarasyon fò w kenbe l, fò w asime l, fò w wè sa w fè a èske l bon. Natirèlman, lè sa w ka vin parèt gran tou. Si w rekonèt ke deklarasyon an li depase, si w rekonèt ke li ka fè tò a peyi a, paske avan tout bagay, fò nou mete nou odesi. Kèlkeswa sa li ye a, fò nou mete odesi. Pa gade enterè pèsonèl, pa gade mwen se mwen ki ta dwe la, m pa gen chans pou m la. Paske si w bezwen se ou k pou la tou, genyen de kondisyon ki dwe reyini, gen lòt travay pou fè. Se pa fòseman sa. Donk m panse ke la a, li en pti pe vrèman, kèlkeswa batay la, nou pa ta bezwen rive nan nivo ekstrèm lan. Ou wè sa m di w la, nan nivo ekstrèm lan. Paske gen lòt fason pou nou batay. Misye kapab dezespere, men se kapab yon desepsyon tou pou nou kòm Ayisyen, kòm moun ki renmen peyi a e k ap swiv bagay yo. Donk misye se senatè yon depatman, li reprezante nan plizyè manda. Sa fè twazyèm, dezyèm manda? M pa konnen sa fè konbyen, men plizyè manda kanmenm, antouka. Dezyèm ou twazyèm manda. Bon wi, se twazyèm manda. Twazyèm manda. Twazyèm manda. Donk se sa, sa vle di ke petèt se konsa, ou konnen, nan, se menm jan nan pati politik, ou jwenn moun ki nan ekstrèm, ou jwenn moun ki di ke se dyalòg, gen moun ki di yo pa nan dyalòg, men ekoute, kèlkeswa sikonstans lan, ou pa ka pa nan dyalòg. Kèlkeswa sa li ye a, fò w nan dyalòg. Menm lè ou pa fè moun nan konfyans. Donk pou dimansyon kòm medsen, ou panse ke pwopo l yo, yo twòp ensandyè pou moun ke l ye an? Non, koute, ou konnen, lè sa fò m ta fè yon analiz menm o nivo de sikyatri, sikolojik, fò m ta ale pli lwen. Fò m ta ale pli lwen. M pa pral, m pa ka kouri fè yon, m pa ka, m ta ka di fè yon enteryorizasyon, kòmsi pou m rive odedan, pou m ka konnen egzakteman, wè, paske m pa rankontre l, pou m ta ka konnen sa k ap pase egzakteman, oubyen poukisa, piske l di. Si lòt la tande, vous avez chaud, collègue! E à telle enseigne, nou wè des images k ap vin jwenn nou, bon ti imaj sa yo. Paske yè, yè. Aprè deklarasyon an, l oblije al pran souf. L al pran souf, mwen kote l chita pitit gason l, fwa sa l kalm. Li kalm la. E kay tonton Sam ou ye la. Wè, li kalm la. Non, m pa kwè se yè, petèt, ou konnen se yon ti foto. Men sa m pa ka konprann nan, sa kouman w fè kite moun yo pou w ap di yo bloke, bloke, pandan w pa la? Non, li la. Non, petèt sa rive la se yon foto. Li mande pou paran yo kite timoun yo lakay yo. Donk li montre ke li genyen, men, wè, donk l ap pwoteje timoun yo. Wè. Kòman sa lòt la di nan Nasyonzini, di yo envite l. Lòt fanm la. Envite li. Apa yo pa fokis sou li. Mwen foto, foto drapo Nasyonzini. Nasyonzini, men genlè. Nasyonzini genlè lage nan fè fo fim. Mwen la bay nan men an blan. Men nan kisa n tonbe la finalman? Èske prezidan peyi chita, pwoblèm, epi Nasyonzini menm envite kanmarad la la, mwen fè fin debòde li menm, mwen, mwen, On sèl ti foto. Mwen, yon vye grenn blan wi la, m pa konnen se anndan nasyon an li ye. Men ti chèz sa yo, men ti chèz sa yo nan Nasyonzini yo ye? Men ti chèz sa yo, wè, men ti chèz yo. Bon, Nasyonzini an, li ka Nasyonzini elaji. Non, ou konnen se pa yon grann, pwobableman se pa yon grann rankont. Finalman, finalman, fò n reflechi. Nou lèd anpil wi la. Senatè epi yon senatè an fonksyon. Donk, Pa rapò a kisa ou di konsène nan? Non, men la, ou te nan kò a avèk tout moun sa yo, donk ou te konn travay avèk yo. Byen si, wi. E chak fwa konpòtman sa yo vini, yo retounen a apatenans moun nan, pase l, pakou l. Donk. Bon, gen souch politik tou, en. Pafwa gen souch politik kote w sòti ki ka, ki konn sa. Paske gen de souch politik ou genyen, le fèt ke sa depan de, paske sa ki rive, gen moun ki nan pati politik la, oubyen gen de pati politik ki pa fòseman yon liy, nou ta ka di, de, y ap, yon liy de konba, oubyen pou yo di, ok, bon, etan done ke se peyi, men sa nou genyen kòm liy de konba, tout moun ap swiv. Wè yon ti moun an chita kalm, wè, wè peyi. Paske gen wè peyi. Ki jan n t ap goumen pou n fè Ayiti konsa tou, mèt la? Wè, wè ti moun, ti moun nan la, pa gen okenn eskòmòtè k ka parèt. frèt, on vye kawotchou nan men ni la. Imajine w, jan timoun sa chita papa la, pou vakabon ta vin on kawotchou. Wi, men laverite, fò n di ke se pa on foto ki fèk soti. Wè vizaj timoun nan. Wi, m panse ke li pa fèk soti. Foto sa, foto sa, m wè l deja. Paske, wi, se yon foto ki la. Wi, wi. Non, men w wè lapè despri nan timoun nan. Wè, lè w nan peyi a, wè non, lè w nan peyi kè poze, ou santi kè poze lakay timoun nan. Wè, timoun nan, l ap gade bagay li, kè l poze. Moun ap antre, l pa menm okipe de bagay konsa menm, kè l poze. Men se isit, timoun nan, li pa ta ka chita okenn, bon, imajine w ta di l pran timoun sa, vin al epi dò sou lali a. Bon, ban m di w sa, sa ti gason m nan di m. Li di m fè jounal la nan telefòn. Li pè pou ou? Wi. Li enkyè? Li di m pa sòti. Nèg mwen pa vle m deplase, non. Nèg mwen pa vle m deplase. Non, se nòmal. Gon panik, gon panik, gon panik jeneral. Nèg pa m nan menm menm, li konn leve, li konn leve blòk 6 è, lè konsa m gentan pa. Kounye a depi w wè lè m pral sòti a, misye nan chanm mwen vin kenbe m menm wi. Non, gon panik jeneral. Gon bagay ki genlè konekte timoun nan. Gon pè, gon sikoz de pè, serye. Li menm li pa vle. Men se pou sa anpil nèg li pa janm konn kriye lè m pral monte pou m ale. Vwala. Se sa k rive tou. Timoun nan dèfwa l pòte yon mesaj. Non, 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 non. Lè l di w rete nan la fè jounal la la. E pè l pè pou ou. Mwen nèg mwen la fò l rele. Li tande bagay yo, li konprann yo tou. Fò nèg mwen rele menm 20 fwa la. M di w pa tande m ap pale, li retounen l ankò. Li, ou konprann kòm li pè. Se nòmal, paske gon sikoz de pè. Men timoun ki viv de, ou se medsen, se pa espesyalite w. Men tout bagay bon pou n pale, n ap pale politik san rete. Men timoun k ap viv dènye ane sa yo an Ayiti, 10 dènye ane yo, ou panse pa ta dwe gon rega, yon akonpayman sikolojik avè yo? Non, an prensip, si n ap fè lekòl, si n ap konstwi yon sistèm edikatif ki deja kansere, fòk yo ta kòmanse gen de pwogram, wè, de akonpayman. Akonpayman. De sikològ. Wi, nan, anndan lekòl yo, pou timoun yo. M ap ba w egzanp, mwen m soti avan 18 novanm, m t al Gwo Mòn. 13, 12, 13. 12, 13 novanm lan, m soti Gwo Mòn, piske nou te konnen te gen tranbleman de tè. Natirèlman, tout moun di y ap bay èd imanitè, bay ti manje, etsetera, y ap gade si yo ka rekonstwi lekòl. Men pandansetan, gen yon aspè ki fondamantal ke yo pa t eseye touche. E se byen, se byen paske piske nou gen yon sa k rele yon focus group, paske se pa sur tout le territoire, donk nou te chwazi pou n ale Gwo Mòn nou menm. Nan kad pati Renovatè Ayisyen ki se PREH, n ale, m al avèk pratikman yon sikològ ki deja kalifye, ki gen eksperyans, se madam Kerline Bruno, ki li menm te deja travay nan tranbleman de tè, ki gen dè egzèsis li prepare pou timoun sa yo. Donk, n ale kay mè yo, n ale nan lise a, n ale nan Jean Paul 20, Jean 23, n ale nan lòt lekòl ankò. Donk, malgre sa, nou pa gentan kouvri tout lekòl. Nou fè 2 jou ap travay pou nou pale avèk timoun yo. E se lè sa yo, lè timoun ap eksprime yo, ou santi gon vid ki egziste. Donk, pa rapò a sa, nou vin di konsa ke, an prensip, non sèlman se pa sa, sa pase Gwo Mòn, men sa nou bay ta dwe, m ta ka di, jeneralize sur tout le territoire. Malgre se apati de yon fokis, apati de yon gwoup, wi. Men an prensip, sa k ap pase la koulye a la a, se ke anpil timoun di, poukisa m nan peyi sa a? Donk yo vin kreye yon mefyans. Deja gon pwoblèm didantite. An di ke pyès moun pa vle rekonèt ke sa gen an Ayiti, pyès moun pa vle rekonèt kòmsi tout moun gen yon fenomèn dakiltirasyon. Nou yon ti pe, m ta ka di, pèdi. E pa rapò a sa k deja genyen, ki vin ajoute ankò, m pa bezwen di w nan ki eta ke nou ye jounen jodi a. Sa vle di ke timoun yo koulye a vin panike, yo vin santi ke, bon, peyi se yon peyi ki pa janm ap mache. Bon, timoun ki abitye deja ap vwayaje, yo vin santi ke yo menm sa y ap fè nan peyi sa a. Donk, yo vin, travay pou yo te fè a, yo rann li pi fasil toujou. Fè nou rayi peyi a. Fè nou pa vle wè peyi a. Donk, lè w jwenn de moun ki deside viv nan peyi sa a, se de brav. Wi, de sakrifye. De sakrifye. Men kòman remedye? Kòman, m wè gon pwopozisyon la. Ou panse pwopozisyon ou fè la, l ap pèmèt nou rive pa rezoud tout pwoblèm sa yo? Non, ekoute, ou konnen lè gon kriz, se sa ka rive lè gon kriz. En, dezyèmman, kote ke gon eklatman sosyal, kote ke menm nan mitan, kit nan mitan opozisyon pa gen konfyans, kit nan mitan gouvènman pa gen konfyans, donk gon mefyans jeneralize, donk sa vin fè ou ka gen diferan pwopozisyon. Sa pa vle di ke nou menm kòm pati, paske nan estrikti ke nou genyen an, ki reflechi, ki chita, pwopozisyon pa nou se pwopozisyon ideyal. Men n ap eseye kanmenm pote dè zide, petèt pou nou ka wè, lè nou met tout ide sa ansanm, kòman nou te ka sòti. Nan Pati Renovatè Ayisyen, lefèt ke pou nou menm, nou santi gon absans dotorite etabli, gon absans de lejitimite dè reprezantan di pèp, e ou vin santi ke genyen yon mefyans jeneralize, nou ta ka di kay mandan yo. Mandan yo vin pa fè mandatè yo okenn konfyans. E pa rapò a sa, nou vin santi ke, wi. Wi, bon, ban m yon segond, dezole, men nou wè senatè Beauplan ap eseye rele nou. Senatè Beauplan, bonjou. E m pa konnen si Bob se nan radyo a. Bonjou a tout oditè Radyo Karayib. E m di m pa konnen si Bob se nan radyo a. Mwen la, senatè, mwen la. Ebyen, ok, Bob, m salye w. M salye, frè. M pa t ap tande radyo a, donk anpil oditè fidèl radyo a ap voye mesaj ban mwen, di ke Karayib ap fè emisyon sou do m, sou pretèks ke e mwen mande moun mete lwil nan lari a, e si gen aksidan, se mwen ki koz, pitit mwen aletranje, kote m ap pale a se aletranje ke m chita. Donk, m konnen ke se de jounalis avize ke nou ye. Nou p ap pran chans nan gwo radyo Patrick Moussignac la pou n ap di de bagay ke nou pa verifye, e m fè konfyans a pwofesyonalis nou. Donk, m di, ban m rele radyo a pou ke nou kapab eklèsi kesyon sa a maten an definitivman, pou ke mwen fè konprann, e nou menm nou konnen l tou, nou se de jounalis, nou gen responsablite pou n repete bagay nou wè. Mwen, m se politisyen, mwen gon manda yon popilasyon nan men. Chak fwa vi popilasyon an an danje, chak fwa popilasyon gen de revandikasyon, li vle fè pase, li kwè ke vwa l pa sifizan pou fè l rive kote l dwe rive a, mwen panse se responsablite pa m. M ap reprann deklarasyon ke m te fè sou Zenith lan, piske m te fin tande direktè jeneral lapolis la, Michael-Ange Gédéon, ki di ke gen de moun anndan peyi a ki pote zam, ki pa t dwe pote zam, paske l pa rekonèt yo anndan polis li an. Li di gen de inite ki nan lari a, responsablite inite sa yo se te rete kote yo dwe afilye a, asavwa Palè Nasyonal pou bay sekirite. Gen de inifòm, se pa de inifòm de polis. Piske li te fè yon deklarasyon konsa, mwen m se yon moun ki responsab, mwen gon popilasyon ki nan lari, mwen kwè ke li pote mesaj ke m t ap pote a ki se Petro Caribe. Mwen kwè mwen gen dwe, mwen dwe gen je fikse sou popilasyon ki nan lari a paske l pote mesaj ke mwen te mande l pote a. Mwen te rele yon radyo nan kapital la, piske moun yo di yo antre Lasalin, se pa twonpri ke yo antre Lasalin. Lè y ap rantre, yo te wè moun yo mini de inifòm de lapolis. Se lè yo fin rantre, yo vin sispèk se pa lapolis. Nan sans sa a, se paske inifòm lan twonpe yo ki fè yo pran nan masak Lasalin. Se kwè yo pa t ap pran nan masak la, yo t ap deja prepare yo kont masak. Fò de sa yo, mwen fè yon deklarasyon nan radyo a, lè jounalis la mande m men kòman, ok, m di l senp, si de moun ap rantre nan katye popilè yo, se lè y ap sòti yo tire, yo twonpe w, yon bagay senp, tout sa w gen nan men, ke l rele wòch, ke l rele yon bout bwa, ke l rele yon vye machin, bloke lari a. Lè w bloke lari a, kisa k pral gen oubyen w bloke katye a? Otomatikman machin lan ap rantre, l ap ralanti paske l ap jwenn yon barikad. Nan sans sa a, n ap gen chans pou n idantifye moun k ap antre yo. Si nou sispèk se vrè polisye, n ap kite yo rantre. Si nou sispèk se pa vrè polisye, nou p ap kite yo rantre. Men m pa wè kisa. Ou redi tout sa e nou tande nan voice la, men ou pa vini sou afè lwil la. Sa vle di ke se monte, se yon montaj li ye, senatè? On montaj. Bon, ou pa di lwil, ou pa di lwil ditou. Pa t gen bagay lwil menm. Bon, m ap di w ke mwen, yo pran lwil la yon lòt kote. Mwen di ke sou wout nasyonal yo, si nou vle bloke l, mwen di ke li senp. Sou yon pye bwa, ou wè se sikilasyon an ki lib, ou nan yon batay politik, y ap vin tire w. Lage l sou wout lan. Men m pa di lwil. M pa menm konnen istwa lwil lan. Senatè Beauplan. E m pran tan m fè yon ti tann. M pran tan m pou m chèche konnen egzakteman kisa k ladan l. Kòmsi nèg isi konprann a bouch yo yo kapab entimide de moun ki gen lespri k al lekòl. Kòmsi nèg la a bouch pa l li ka di sa l vle epi li chwazi yon kategori de moun nan sosyete an, li marjinalize yo paske y ap fè politik, epi yo menm yo gen lib aksè, yo kapab sa yo vle, yo gen mikwo nan men, epi gon kategori de moun, yo konprann yo kapab mete mizo nan bouch yo, yo pa ka pale. M tande pitit mwen, m Orlando a pitit mwen. Sa son foto ki date de 2009 wi ap gade. Wi nou di sa, nou di sa, nou di sa deja. Nou di sa, men kesyon lwil lan, sa se, sa pa nòmal senatè. Kòmsi tout Ayisyen, volim viza, antan ke jounalis, mesye al ankete, konbyen viza anbasad amerikèn bay, konbyen Ayisyen k ap viv aletranje? Ayisyen rive nan milya aletranje, tèlman nou gen Ayisyen aletranje, sa vle di ke jodi an, paske yon nèg politisyen, pitit li pa ka vwayaje, pa ka aletranje. Kote rans sa sòti? Mesye monte nivo an man. Non, tande, senatè. Sa se de la politik kay ri pou fè makak. Senatè. Jovenel k ap kraze yon peyi. Senatè Beauplan. Nou pa wè moun k ap masakre Lasalin, mesye. Senatè Beauplan. Nou rete nan radyo, moun ap masakre Lasalin. Nou rete nou radyo le 11, yo tire 8 moun nan manifestasyon. Pandan fineray la, yo tire sou yo. Le 18, pèp la fè yon manifestasyon. Yo tire sou pèp la. Epi kounye a nou konprann nenpòt ti money ki tonbe nan pòch nèg isi, yo anpeche moun pale. Core Group Stop tout bagay la jodi an, li kontinye bay solidarite l a gouvènman k ap asasine pèp la. Nou mande Jovenel pou ke li bay jistis sou 3,8 milya de dola ki gaspiye anndan peyi an. Li rive a Pari, tout nèg k ap tande l, li di ke pandan l la pa gen jistis k ap bay, popilasyon an pran lari. Dakò, senatè Beauplan, ban m fè w retande son an, petèt ou gen dwa t ap pale ou pa t tande tèt ou. Plizyè dizèn, plizyè santèn, plizyè santèn, plizyè milye. Senatè Beauplan. Epi nou chita sou do moun nan radyo. Senatè, ben, w ap retire dwa nou pou n pale. Senatè Beauplan. W ap retire dwa radyo pou gen moun ki pale ladan yo. Sou sosyete, paske nou gen mikwo, nou konprann nou ka fè moun pè nou. Se pa vre! Si batay la dwe fèt avè nou, l ap fèt avè nou. Paske a mikwo nou, nou pa ka kraze sosyete a. Senatè Ann ale, ann fè senatè a. Senatè. Pran responsablite. Senatè Beauplan. Se pou nou pran tan nou, pou nou tande sa m di a, analize. Nou pral fè w retande, senatè. Nou pral fè w retande. Senatè. Pou anpeche moun pale. Alo, senatè Beauplan. Nou ka pale chak jou. Nou pran radyo nou, epi kounye a nou pa vle moun pale. Epi kote libète pèp la ye la? Bon, men senatè ap pale, men li pa vle gen libète si moun pa ka pale pou li. Senatè Beauplan. E ankò, je renouvelle, m renouvle l ankò. Epi gen asayan, gen bandi k ap rantre nan katye yo pou vin asasine pèp la. Mwen di pèp la mete barikad tout kote. E mete barikad pou anpeche moun vin asasine yo. Jodi a plen 21èm syèk, nou pa ka vin kite 3 nèg a bouch yo vin anpeche pèp la chèche libète ke l ap chèche a. Li lè pou l fini. Li lè pou l fini. Si gen moun k ap mouri, y ap mouri nan peyi a. E pa gen moun k ap kite moun vin redui moun an esklavaj paske nèg la gen yon chèk ki sòti kèlkonk epi l konprann ke l ap fè tout moun asijeti a lwa l pou peyi a kraze. Li p ap pase konsa. Senatè, ban m fè w tande l epi popilasyon li menm l a jije. Dakò? Sispann pale sou do moun. Lè nou bezwen m, nou konn telefòn mwen. Envite m pou nou poze kesyon. Sispann fè bagay sa yo nan peyi a, mesye. Yo p ap pran nan men nou. Non, senatè, w ap eksite pou granmesi, paske nou menm nou trè kalm la. Ok? Senatè Beauplan. Senatè Beauplan. Nou pa vle moun nan peyi. Nou pa vle moun pale nan peyi. Epi nou, nou di sa nou vle nan mikwo nou. Bon, wi, senatè ap pale epi l ap. Mesye, li pa bon, mesye, li pa bon konsa. Li p ap ka pase konsa. Dakò. Mèsi anpil, senatè Beauplan. Senatè, ou la? Alo? Senatè, ou la? Bon, senatè ale. Non, men wè. Non, non, li pa ka ale. Non, bon, bon, li pa ka ale. Rele l ankò, rele l ankò. Li pa ka ale. Donk, fòk li jere emosyon li. Non, men se pa nou k ap jere l pou li. Donk, li pa ka ale. Li di ke, e se sa n ap kesyone avèk senatè Delacourse. Talè, Alexis. Kesyon lwil lan, epi nou di efè ke l kapab genyen. Li ka gen efè sou de moun ki pa menm gen enterè ni nan prezidan Jovenel, ni nan opozisyon an, sa yo, li kapab se moun l ap mennen lopital. E otomatikman lè Lespanta, pandan l ap desann yon mòn sou yon lwil, dega sa kapab fè. Sa vle di ke li antre otomatikman yon fòm de tentative d'assassinat. Nou di èske moun senatè Beauplan ye a, li te kapab ankouraje yon inisyativ parèy? Nou te gen dout. E ou menm tou te gen dout sou sa, pa vre, senatè? Non, alò, li eseye jistifye sa, li eseye jistifye sa otreman. Nou jwenn yon son, li jistifye l otreman. Nou jwenn yon son, moun ki t ap tande, ki voye, ki di nou, yo gen son an. Ebyen, nou pase son an. Senatè lan pa t ap tande radyo a, pa vre? Senatè a rele ankò. Ok, ok, senatè Beauplan. Wi, wi. Ok, ann pa fè d'une mouche un éléphant. Ou konnen m, mwen konnen w, nou chita ansanm. Tande non, tande. Alò, ou panse senatè Beauplan, senatè, tande non, tande non. W ap tande m? Ou panse ke m ta nan yon emisyon, esperyans mwen nan radyo, m t ap rantre nan yon lojik de denigreman sou yon moun san l pa la, e ankò plis senatè Evalière Beauplan? Ou panse m t ap antre nan lojik sa a? Non, non. Non, non. E kredi m ba ou, kredi m ba ou, se ke. Quand voulant se fait un, il se fait la bête. Dakò. Lè m konsyan ke m pa gen anyen de mechan ke m di. Dakò. Mwen di popilasyon an, piske gen de sniper k ap tire nou, pou pwoteje tèt nou. Si m te di, mezanmi, chèche manchèt nou, chèche zam nou, jodi an m ta vini devan nou. Mwen m kwè m gen nivo pou m pa di sa, Bob. Ok. Mwen di sèl chans nou genyen pou anpeche bandi, m pa di lapolis menm, lapolis gen dwa pou l rantre, gen lib aksè tout kote. Pou anpeche bandi rantre, mete barikad nou, barikad nou se li k zam nou. Otomatikman gen barikad, moun k ap antre a p ap ka rantre avèk fasilite, w ap oblije pale ak li. Si se lapolis, l ap desann vit machin lan. lan, l ap pale ak ou, w ap idantifye se vrè polis. Si se vrè polis, li gen lib aksè pou antre pou fè sa l vle. Si se fo polis, lè sa a ou p ap kite l rantre vin asasinen w. Mwen di yo, atansyon, sèl defans nou se barikad nou. Men si m se yon lidè. Se sa. Tout sa yo pase, senatè Beauplan. Tout sa yo pase deja. Kesyon moun yo asasinen Lasalin yo, pa fè deba. Kesyon 3,8 milya la, deba a pa pèdire. Kesyon moun yo asasinen nan 17, 8 moun yo asasinen yo fè antèman yo nan Bèlè yo vin tire sou nou, li pa fè deba. Moun yo asasinen ki mouri, ki pran bal nan tèt 18 novanm, li pa fè deba. On nèg ki fè on deklarasyon ki mande pèp la pwoteje tèt li, epi se li k deba sosyete an. Ok. Senatè. Mwen konprann li vin nan radyo a, men sa li inadmisib. Tande nou. Fò l rantre nan bagay global. W ap tande nou? De ansanm de pwoblèm ke sosyete a ap andire. Dakò. W ap tande nou? E ann pwoteje tan an, paske sa w ap di la, ou te di yo deja, yo pase deja. Kounye a, ou prè pou w tande, paske ou pa t ap tande radyo a, ou prè pou w tande band sonò la? M ap tande. Ok, dakò. Ale. Ok, zanmi oditè, kounye a nou pral fè senatè Beauplan tande band sonò la. Ale la, bay volim. Volim Schumann. E si w nan riyèl tou kon zanmi w kon kamyon, lage l. E ou pa bezwen pè nèg ou ap lage li. Se prekosyon pou pran sèlman. Men tout nèg konnen ke revandikasyon nou an li jis. Nou gen yon pouvwa ki pa delivre, nou gen yon pouvwa ki pa ateri. Si Jovenel te enspire konfyans, pèp la pa t ap rive nan stad pou l pran lari. Nou pran lari an peti gwoup, 4 senatè. Nou pase de 4 senatè a 7 depite, fè 11. Nou kite palman an, nou pran lari a plizyè dizèn, plizyè dizèn vin plizyè santèn, plizyè santèn vin plizyè milye. E kounye a pale de milyon. Nou pa ka fè bak ankò. Epi li t ap ridikil pou n kite tout moun sa yo mouri e pou n pral chita nan palè nasyonal pou n pral negosye ak menm pouvwa k asasinen pitit nou, k asasinen frè nou. Nou pa t ap respekte nasyon an. Fò jenerasyon k vin aprè nou an ta revòlte kont nou. Aswè a menm, nèg yo mande gè a, pèp ayisyen, ou de men vid. Gè w la se wòch ki bò lakay ou a pou fè barikad. Se sab zanmi ki gen kamyon bò lakay ou pou lage sou wout lan la. Se lwil ou gen lage l sou wout lan. E nou mande tout komèsan pran pasyans a peyi a. Peyi a pral peyi kote w pral fè kòb ou. Peyi a pral peyi kote moun pral rantre tout sa w pral pèdi la a. W ap chire l, men peyi an vin peyi tout bon. Pran pasyans, pa al fòse ouvri magazen w pou kritike moun. Nou di tout manman pitit yo, si ane pa tiye nou, se pa jou k ka tiye nou. Se de twa jou yo mande w pou kenbe pitit ou lekòl, pou kenbe pitit ou al lekòl. Sniper nan tout lari, chaje nèg ilegal nan tout lari, vòlè nan tout lari. Epi kounye a pou kite yon nèg ki chita lakay li, ki gen machin blende l ap di w voye pitit ou lekòl, pou l al ipoteke avni pitit ou avèk yon katouch menm jan a timoun Okap la. Non! Kenbe pitit ou lakay ou. Dayè, ou dwe revandike, meyè fason pou revandike pitit ou pou kenbe lakay ou. Ou pa ka achte yon ti machin o pri de boko de sakrifis pou sa k gen nan lari a la, pou yon nèg di w lage l nan lari a. Lè w pèdi vit machin nan, ou pral peye 2, 3 mil dola. Èske gen yon moun k ap ede w peye l? Men nan si peyi a te bon, ou t ap gen sekirite, ou t ap pran lari. Demen, nou di ke grenadye alaso, bloke lakay ou, ou pa gen zam. Si w te gen zam ou ta goumen, ou pa gen zam pou goumen, se bloke barikad ou, monte barikad ou wo, pa kite okenn machin san plak travèse barikad ou rantre nan katye w. Nou plizyè jèn gason, nou plizyè jèn fanm. Nou pa ka kite yon machin ki gen 4, 5 moun rantre vin fè masak nan katye k chaje 1000 moun, ki 2000 moun. Kòman w ap eksplike nan laprès pou chaje gason nan katye, epi yon nèg rantre nan machin ki pote 5 moun, li vin masakre w? Si depi nan rantre nan katye, senatè, sa depan de sa, senatè. Pa t ap ka rantre. Senatè. Nan sans sa, mande popilasyon an rete vijilan. Aswè a pa gen dòmi. Tout moun reveye nou pou nou konnen ki kote n ap jwenn yon gwo wòch pou n bloke bò lakay nou. Reveye kounye a la kote n ap pale avan l jou pou n koupe yon bout bwa lage nan lari a. Reveye kounye a la pou gade ki vye kamyon ki genyen pou nou rale l letan pou demen pou peyi a lòk nan men Jovenel, pou Jovenel konprann ke se pèp ki te ba l pouvwa a. Jodi a pèp la di l p ap mache ak Jovenel, ke Jovenel kite pouvwa a pou nou menm nou jere peyi nou jan n kapab. E senatè, avan w ale, e si yon moun nan popilasyon an, oubyen e kèk moun nan popilasyon an kwaze avèk yon machin san plak, ki konpòteman li dwe genyen fas avèk machin sa a? M ap redi l ankò, mwen m p ap preche vyolans. Men moun ki moun ou an li ap idantifye tèt li. Mario Andresol, ansyen direktè polis sot di klè ke inite anndan polis la idantifye ak yon bagay ki rele inifòm. Jodi a, si pa gen yon nimewo didantifikasyon, men gen yon inifòm. E tout inite sa yo, tout popilasyon an konnen yo. Lè gen yon inifòm ki pa t egziste k rantre nan polis la, nou pa konnen l si l s on fo inifòm k antre. Gon sèvis sikilasyon anndan peyi a ki bay plak. Se lan lapolis ye, nou peye pou sa. Kòman nou fè gen plak yon machin san plak? Se yon machin san plak ki pa ka antre nan katye. Sa vle di ke se bandi k anndan l. Donk si se bandi k anndan l, se yon ènmi k anndan l. Donk m pa kwè popilasyon ka chita, li fèmen zye l, li kwaze bra l epi l kite ènmi ap vin fè masak sou li. Nou ase entelijan, nou pa ka kite pandan Jovenel fin tonbe la pou masakre nou anvan nou pati, anvan l pati. Mete entelijans nou, mete vijilans nou, pa kwaze bra nou, youn ke lòt, ann fè solidarite a. Gen batay ki te pi difisil nou te fè l, se pa ti batay sa a ke nou pa ka fè pou n delivre peyi a. Dakò, mèsi anpil senatè. Donk, senatè, kòm ou pa t ap tande radyo an, kounye a w tande. Avèk pwofesyonèl. Ok. M kwè premyè faz diskou an, m rele defans. M di pèp la kèlkeswa sa l genyen pou bloke, pou anpeche moun vin asasinen l, mete l. Dezyèm faz lan, jounalis lan pèsiste pou l fè m rantre nan vyolans lan, w ap wè ke mwen pran tout prekosyon pou m di m p ap preche vyolans. E m renouvle pou pèp la barikad li, se li k zam li. Mesye, si m fè yon swit atravè yon deklarasyon ke m fè pou mande yon pèp defann tèt li, mwen konprann ke yo te ka mete yon wòch pou yon machin monte sou wòch la, Bob. Men se paske m konnen wòch la ap ralanti machin lan pou anpeche al tire moun yo. Yo te ka mete yon bout bwa, pa aksidan yon machin monte sou bout bwa a tou. Sa vle di ke tout sa ke m mande, se de obstak nou mande mete, yon fason pou ke machin k ap vin fè masak yo ralanti, E lwil la, senatè? Popilasyon kapab pran kontwòl la. E lwil la, senatè? Kisa ki mechan? Mwen konprann ke analiz kapab di ke vwala tout sa k ka rive. Men atravè deklarasyon Beauplan, gade l, analize l avèk le bon sans, san negativite. Pou nou di m kisa ki mechan de la part de mwen menm, aprè yon masak Lasalin, aprè yon masak ki fin fèt le 17 sou pèp la, aprè yo fin tire sou nou Belè, aprè yo fin tire sou nou le 18, mwen pa mande pèp la rale zam pou l defann tèt li, m pa di pèp la file manchèt, m pa di pèp file kouto, mwen di pèp la yon grenn bagay ke w gen ou kapab fè, anpeche machin yo rive sou ou avèk fasilite. Zanmi yo. Senatè Beauplan. Wi, wi. Ou kapab fon ti tande nou. Èske ou konnen genyen plis moun ki mouri nan aksidan machin ke avèk zam nan peyi Dayiti jodi a? Bon, sa se estatistik sikilasyon. Wi. Men m pa kwè ke. Donk, ou imajine yon machin ki rive sou yon lwil. Ki anjandre aksidan sa yo. Senatè Beauplan, ou imajine yon machin ki rive sou yon lwil san ke l pa t atann, barikad lan gen posiblite pou m wè barikad lan, pou m pa fonse. Men lwil lan, lè machin nan rive sou li, en, ki gen 10, 15, 20 moun abò li, ou imajine sa k ka rive? Bob, se Guerrier. Guerrier Dieu seul. Gon bagay yo rele tout sa k ap di l di nan kontèks byen detèmine. Sa vle di ke fò n sitiye sa k t ap di a nan kontèks la. Kontèks la, te gen moun k ap masakre popilasyon an. Senatè Beauplan di popilasyon an zam li. Kanapevè pa gen moun ki t ap mouri, senatè. Men yo vide lwil sou mòn nan. Kanapevè pa gen moun ki t ap mouri. Men gen yon sitwayen ki pran lwil li lage nan mòn nan. Bon se, bon se. Mwen menm plizyè fwa anndan peyi a m tande gen de pwoblèm anndan peyi a, m toujou tande y ap di gen lwil sou Kanapevè. M pa kwè lwil Kanapevè a date de semèn sa non. M pa kwè sa non. E m pa kwè aksidan ki fèt sou wout ayewopò a te gen lwil sou wout ayewopò. M ta renmen w verifye sa Bob. M konnen gon minimòm w ap bay tèt ou, ou menm avèk Guerrier Dieuseul, e gon minimòm tou n ap bay radyo Patrick Moussiaka pou l rete vivan. Non, m pa kwè, sou wout ayewopò m pa kwè te gen lwil, senatè, men mwen di w, sou mòn Kanapevè lan, pa gen moun k ap mouri la, men gon sitwayen ki pran lwil li vide ladan l. Mon frè, mon frè, ok, nan analiz politik, nou kapab di se danjere si yo mete lwil sou wout la. Men pa gen okenn deklarasyon ki fèt a la swit de deklarasyon sa a, gon aksidan ki fè koneksyon a deklarasyon an. Deklarasyon an te fèt nan kontèks pou mande moun yo defann tèt yo de manyè aske machin asayan an pa rive avèk rapidite. Li senp ke sa. E gon aksidan ki fèt sou wout ayewopò, wout ayewopò pa te gen lwil sou li. Bob se si yo te mete lwil nan Kanapevè a, li pa date de jodi an. E jodi an pa gen moun ki mouri sou Kanapevè a. Si y ap tande yo te ka mete l tou, senatè. Lwil ki te jete sou Kanapevè a. Si y ap tande yo te ka mete l nenpòt ki kote. Bon, Bob, mwen vle di w ankò, pou kapab jistifye sa n ap pale jodi an, mwen te mande pèp la pou l fè lejitim defans. Lejitim defans li an te konstitye an kreye dè obstak pou machin asasen pa rive avèk rapidite sou li. Anndan lejitim defans lan, li te chaje detay ladan l. E jodi an, senatè, pwochèn fwa, n ap pral kite w ale paske fòk nou fini. Pwochèn fwa, pa mete lwil ladan l. Mete, ou ka mete barikad, ou ka di sa w vle. Men lwil lan, senatè, li twò danjere. Nenpòt moun ka pran l. Yon anbilans ka pase ki pral lopital avèk li, li tonbe, tout moun mouri ladan l, senatè. Mon frè, mon frè, li senp. Pandan w dèyè radyo a, ou gen mikwo tout moun ap tande w. Di moun yo, mwen tande apèl pou anpeche asasen vin asasinen nou nan katye nou. Sof, m ap mande nou, si n ap mete barikad, pa mete lwil. Wi, men se sa nou te di, wi, senatè. Se sa nou te di. Lwil la twò danjere, senatè. Se sa nou te di. Nou pa t di lòt bagay. Lwil la pa bon. Se sa k te di. Mwen regrèt paske m pa t ap tande radyo a, nou konprann sa sa vle di. Plizyè mesaj ap vin jwenn mwen. Se sa. Se toutafè nòmal, ou konn peyi Dayiti. Se sa. Bagay la tou piti. Nèg la sèvi ak li, li monte l. Epi li fè, li fè, li fè yon cha, li fè. Nou pa ka di moun yo pa met barikad. Li fè yon mouch tounen yon elefan. Yon elefan. Ebyen dakò senatè, bese tansyon an. Ou konnen nou menm, pa gen tansyon, pa gen emosyon. Mwen gen respè pou nou. Dakò, dakò. Mwen swete ke nou rezime e sa k sot di an. Toutafè. Pou nou di moun yo, vwala les éléments dangereux. Se sa. Nan kad lejitim defans lan. Li t ap pi bon, senatè, si se ou k di li. Senatè, si se ou k di li. Li t ap pi bon si se ou k di li. Se pa nou ki pou n di l. Senatè Beauplan. Li ka di l. Mèsi pou sajès nou. Senatè Beauplan. N ap fè radyo, wi, wi. Non, li t ap pi bon si se ou k di l. Bon, m ap redi popilasyon an, nou wè kesyon lwil la, li fè anpil pale, nou p ap kite okenn ènmi vin sèvi a pretèks pou kase lit la nan men nou. Jodi a, barikad nou dwe monte pi wo, manifestasyon an dwe gen plis moun ladan l, paske lè pouvwa pral tonbe, li bokou pli danjere. Se moman ideyal pou pwoteje tèt nou. Men sonje byen, si Desalin, Kapwa Lamò, Kristòf, Petyon ezite devan lame napoleonyèn nan, nou pa t ap kote nou ye a. Jodi a, se moman pou tout jèn gason, jèn fanm ki pa ka manje, ki pa ka bwè, ki pa gen lopital, ki depouvwi de tou, gonfle ponyèt nou pou n pa kite yon ti gwoup nèg vin akapare de richès peyi a e pran nou an otaj. Mèsi anpil, Senatè. Li lanse, mete gason sou nou pou nou delivre peyi nou. Mèsi, bòn jounen, senatè. Wè kòman l enpòtan pou radyo fèt avèk achiv. Bon, si n pa t gen achiv sa a, menm lagè ne fèt pa pou tye. Quand vous tuez un ennemi, son fils deviendra votre ennemi. Bien sûr, il est là. Ou wè ka nou, si nou te ale nan menm emosyon avèk senatè la, premye bagay m sezi nan sa l di an, se ke li pa t o aza, li pa t sou radyo a. Yo rele l, yo di l. Ou konprann sa mwen di w la? Otomatikman nou vini avèk son an. Se menm kesyon w t ap kesyone tèt ou. Se ke ou se medsen, li se medsen, e nou konnen misyon medsen an sou lavi. Menm dan la.